Pèp ayisyen, bonjou. N ap lite, n ap goumen. Nou nan pwoblèm, nou nan tribilasyon, nou nan trezò, nou nan lapèn, doulè. Pèp ayisyen, bonjou. Pandan li fin fè nwa, fò l jou kanmenm. Bondye mete lajounen kou nannuit. Men pandan li vin pli fè nwa, se jou l pral jou. N ap soufri, n ap lite. Men li rive nan yon moman la, li rive, li lè, li tan pou yo ta di se nou menm ki ta nan yon sitiyasyon konsa, pou n ta di non. Lasyans trè avanse. Si lasyans avanse tou, fò n ta avanse tou. Pèp ayisyen, kale je nou. Ouvri je nou, pèp ayisyen. Kale je nou, ouvri je nou. Pou nou wè ki kote nou prale. Pou nou wè ki kote nou vle rive. M ap mande nou yon bagay. Sa m ap mande nou an, si nou tout ta eseye mete tèt nou a sa plas, nou fon yon bagay yo rele konsyans. Mwen renmen w, ou renmen m. Pa gade sa m di sou aparans. Mwen p ap gade sa w di sou aparans. Mwen p ap wè w pou m meprize w, ou p ap wè m pou w meprize m. M ap renmen w, w ap renmen m. Si m renmen tèt mwen, m ap renmen w. Si m pa renmen tèt mwen, mwen p ap renmen w. Epi m ap fè konsyans. M ap fè yon ti refleksyon trè senp. Tankou yon moun bout pye ki sou yon bikin kè l kontan. Ou menm ki sou de pye w, w ap panse kòman w ap fè rive nan travay kote w pral travay. Li menm li sou beki an, Bondye ba li yon beki, li fè kè l kontan, li ba l kòb machin nan, li kapab eseye tann machin pou l monte yon machin pou l al travay. Ou menm menm ou sou de pye w w ap mache, ou pa gen kòb machin nan pou w al travay. Rive nan yon moman, lasyans trè avanse, pèp ayisyen. Sitapozan, m wè w eseye fè yon bagay, m pa di w inyore sa w fè a, m dwa ba l valè, m ba w kouraj avè ni sa w fè, ni sa w di. Daprè jan w reprezante w, m pa oblije w al pale w mal, m oblije w m rele w akote oubyen m ekri w, m ba w yon ti korije tou piti. M p ap oblije w kritike w. Mwen menm toutotan ke m wè m ta kapab fè yon bagay, m wè m jwenn yon moun ki plis konnen pase m, ban m yon apèsi de sa m fè a, li ban m yon, li korije m, mwen t ap santi m plis alèz toujou, m t ap santi m plis nòmal. Pèp ayisyen, ann sispann rayi youn ak lòt. Ann sispann pale frè nou mal. Ann aprann renmen frè nou. Ann aprann renmen sè nou. Ann aprann renmen tonton nou, ann aprann renmen matant nou. Ann sispann divize. Divize a, li p ap itil nou yon mèd. Ann aprann fè yon rasanbleman, nou reyini, nou reyini, nou reyini, nou reyini. Mwen aprann konn kèske sa vle di lè w soti andeyò, lè w soti nan bidonvil, lè w soti lavil jouska rive w al devni kapital. Pèp ayisyen, gen yon bagay k ap fèt ke nou pa janm eseye konprann li. Moun andeyò, se menm moun nan yo ye. Nou fèt Pòtoprens, nou pa konn ki bò fanmi nou soti, ke l vin fè nou Pòtoprens, ke l vin fè nou kapital, ke l vin fè nou nan bouk, ke l vin fè nou vil. Ann fè yon rasanbleman mezanmi, ann retounen, ann retounen, ann chèche konn ki kote n sòti, ann chèche konn ki kote n sòti, nan ki depatman n sòti, nou ale andeyò yo, n ale plante ti pyebwa yo, nou pa kite yo mouri, n al bale lakou granmoun yo, ansyen yo, n al bale lakou yo, n al fè yon pwòpte, n al fè yon mè pou yon ti tan lakay nou. Pa kite lakou yo tonbe mezanmi. Pèp ayisyen, gen anpil nan nou menm, se nesans nou ki nan solèy, se nesans nou ki debalize, pye bwa yo chèch, yo pa wouze, yo pa pwòpte. E gen anpil nan nou menm, lakou yo pa pwòpte. Gen anpil nan nou menm, kote nou te leve, nou abandone l, ki fè nou menm nou kapab ap soufri. Pèp ayisyen, pa inyore sa, ann kenbe fèm pou n pa dekouraje, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, li mèt se pa nou menm jenerasyon sa yo, kenenpòt jenerasyon k ap vini demen, kote nou va ye, fomi a ba nou nouvèl. Kote nou va ye, n a va tounen yon zanj, n a wè tout bagay. Menm si w tande yo di nou gen pou n peri, se pa tout Ayisyen k ap peri. Nou gen anpil k ap viv. Nou s on pèp chwazi. Nou s on pèp Bondye chwazi. Nou s on pèp resous mond la, se nou menm. Mezanmi pèp ayisyen, nou se dan ke nou di kisa n ye. Fè yon ti refleksyon pou n ta di kisa n ye. Kisa n reprezante pou mond la jiskaske pou nou domine yon mond konsa, nou bay mond la pwoblèm konsa, pèp ayisyen, ki desandan ke nou ye? Fè yon refleksyon, fè yon refleksyon pèp ayisyen, pou n di bon, kiyès mwen ye pou tout zye, pou tout je nasyon fiske sou mwen konsa? Kiyès mwen ye? Pou tout zye nasyon sa yo, gade, gade zye nasyon yo fiske sou mwen. Kiyès mwen ye? Ann pran desten nou an men, pèp ayisyen. Ann pran desten nou an men, pèp ayisyen. Ann pran desten nou an men, pèp ayisyen, silvouplè. Nan tout nasyon, ki nasyon yo toujou di ki an dènye, ki toujou di ki pa posede anyen, ki toujou di ki pa vo anyen? Se nou menm. Epi kiyès ki premyè nasyon? E nou menm. Kiyès ki pisan? Nou menm. Apre Bondye, se nou menm ki mèt lemonn. Pèp ayisyen, nou pa konn enpòtans nou. Yon sèl grenn ayisyen vo 50 grenn lòt nasyon. Yon sèl grenn ayisyen, li vo 50. M pa bezwen di w, pou yon pèp ki chwazi l viv avèk sa l genyen. Pèp ayisyen, nou pa konn valè nou. Si nou te konn valè nou, jodi a menm, swadizan yo di nou, nou se 12 milyon. Nou pa 12 milyon ase. Nou se 12 milyon ayisyen k ap viv nan chak katye peyi Dayiti, nan chak bidonvil peyi Dayiti, nan chak ti zòn nan peyi Dayiti, nou 12 milyon. Nou pa 12 milyon sèlman. Men la a, gen yon kontra ki te siyen ak Bondye. Li te di Abraram, M ap ba ou tout latè pou pitit pitit ou yo peple tankou sab lanmè. Sa se yon gwo pawòl li ye, mezanmi. Si yon moun ki li Labib, w ap jwenn li. Epi fè yon refleksyon avè l. W ap eseye konprann sa sa vle di. Li di Abraram, li fè yon kontra avèk Abraram. Abraram, m ap fè pitit pitit ou yo peple tankou sab nan lanmè. Pèp ayisyen, fè yon refleksyon, fè yon ti refleksyon. Pèp ayisyen, m wè nou plis sou rayi yon Ayisyen parèy nou. Nou plis pa vle wè yon Ayisyen parèy nou. non plis bat tapaj sou yon Ayisyen parèy nou. Pèp ayisyen, konnen ou menm, mwen menm, m avè w, nou se frè, nou se sè. Si w desandan Abraram, ou se desandan Afrik la. Ou se desandan Abraram. Yo inyore nou, yo meprize nou. Zanmi m, kiyès ki gen plis rezistans? Nou menm nasyon nwa a. Nou menm pèp Afrik la. Kiyès yo plis inyore? Nou menm pèp Afrik la. Kiyès ki gen kapasite ki ka fè tout travay? Nou menm pèp Afrik la. Si nou fè desandan Afrik la. Pèp ayisyen, nou nimewo 1 nan lemond. Resous la, e nan men nou l ye. Resous la li nan men nou. Sa n ap tann toujou pèp ayisyen? Sa n ap tann toujou pou n kale je nou? Sa n ap tann toujou pou n ouvri je nou? Sa n ap tann toujou pou nou di Abraram 17 ase, nou gwoupe nou. Gade pèp ayisyen, ann sispann inyore yon Ayisyen parèy nou. Ann pote kole depi jodi a la menm. Mwen mande tout Ayisyen k pral tande mesaj sa, ann pote kole, ann pote kole, ann pote kole, san bri, san kont. Ann pote kole san goumen, san joure, san babye. An nou met tèt nou ansanm pou n fòme, pou n fòme, pou n refòme, pou n refòme yon lòt Ayiti nouvo. Gen anpil ki vle fè, gen anpil ki vle pale, gen anpil k ap di. Men nou menm pèp ayisyen, nou di n ap fè abi avèk pwòp Ayisyen parèy nou. Nou p ap fè pwòp Ayisyen parèy nou abi sèlman, n ap fè pwòp tèt pa nou abi. Ann eseye pran konsyans, ann eseye met tèt nou a sa plas pou n wè. Si w ta fè yon bagay pou peyi Dayiti, pou kiyès ou fè l? Ou pa fè l pou tèt ou sèlman, ou pa fè l pou Ayiti. Ou fè l pou zansèt nou yo, ou fè l pou nasyon an k ap viv ladan l lan. Se pou sa w fè l. Pa swete ke pou ta di yon lòt peyi ou plis alèz ladan l ke peyi Ayiti a, non. Yon peyi ou alèz, ou dòmi de je fèmen, li louvri san kè sote. Kounye a la, yon peyi ki pa ofri w anyen, li pran nan men w pito, peyi sa a, se li menm ou bay plis valè ke lakay ou. Men ou pa fè yon ti refleksyon, ou di, mennen koulèv lekòl, fè l chita, se de. Fè yon ti refleksyon avèk sa. Mennen koulèv lekòl, fè l chita, se de. Sa k konstwi koulèv la, ou menm ki konstwi koulèv la. Lè yon lakou gen timoun, ou pa mare chen ladan l. Chen an, ou dwa lage l. Depi w mare chen an, depi timoun nan al jwe a chen an, la chen an kapab grangou, l ap mòde l. Pase chen grangou pa jwe. La parole s'élève, le monde est monde. Sa k ladan l, se moun ki ladan l. Pèp ayisyen, ouvri je w, kale je w. Babay! Babay! Ouvri je w, pèp ayisyen.